M konnen nou tout ap chèche lajan. Nou tout bezwen fè lajan. Men de aplikasyon ke m pote pou ou. Men kisa ou gen bezwen pou aplikasyon sa yo. Premyeman, w ap bezwen sosyal ou. Dezyèmman, w ap bezwen machin. Depi w gen sosyal, ou gen machin, li posib pou w kapab travay avèk de aplikasyon sa yo. De aplikasyon sa yo, ki aplikasyon yo ye? Premyeman, aplikasyon se yon aplikasyon kote ke ou kapab lave. Men avan m ale pi lwen, ke m fè yon ti kanpe la pou m salye kèk fanatik ki toujou fidèl a nou, ki la pou sipòte nou, ki like chak videyo, kite yon kòmantè, e ki la, ki toujou pataje tout videyo. So, m wè nou. E m poko site non nou, men gen pou m site sa, chak fanatik ki fè sa. Ok? Men de aplikasyon sa yo. De aplikasyon sa yo, se de aplikasyon ke ou lave. Ou al pran rad lakay kliyan, ou al lakay ou, ou al lave. So, w ap bezwen lavadòl pou ka fè sa. M pa konnen lavadòl, kòman nou rele l. Ok? W ap bezwen lavadòl pou ka al pran rad kay kliyan pou lave. Premye aplikasyon an, se sa w ap gade la. Ok? Aplikasyon sa yo, sa vle di senp. De aplikasyon sa yo, san m pa repete yo, ou kapab fè plis ke 500 dola pa semèn avèk yo. Sèlman al pran rad lakay kliyan an, epi al lave yo, kase yo, retounen avèk yo. Sèl sa sèlman ka fè 500 dola avèk kliyan pa semèn. Si w gen de aplikasyon sa yo, sa ka rive w fè 1000 dola pa semèn. Sa pral depan bezwen w. E sa ki bon nan aplikasyon sa yo, ou gen tan, ou gen tout tan w pou fè sa w bezwen fè. Ok? Mwen espere ke videyo sa, ou te satisfè l, ke l te rive lakay ou. Si w vle pou mwen ale fè aplikasyon sa yo pou montre w kòman pou fè yo de A a Z, kòman pou jwenn travay sou yo, mete l nan kòmantè a, epi m ap fè l pou ou, oubyen se sou YouTube ou pral gade l. Gade anlè a la, nan pwofil mwen, w a wè logo YouTube la, desann sou YouTube la, al ban m love la. W a kite yon kòmantè, si w te renmen l. Si w vle aprann plis, w a fè m konnen. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Bòn chans!